Ayiti. M rive nan yon distans a komisarya e nou remèt misye nan komisarya e lè m di nou remèt li an, lòt moun ki te akonpaye nou, nou fè mennen misye nan komisarya, m kanpe a yon distans de komisarya e ke kote ke nou t ap di polisye yo ke se misye ki tiye elèv lekòl la e ke pou li pran l mete anndan komisarya. E rezon k fè tou ou wè m te oblije kouri fè live a misye, Se paske ou wè nan kòmansman m sot di w pou yon fwa yon fanmi, yon malerèz jwenn jistis. Se paske nèg yo jodi a an Ayiti y ap pran lanmò Evelyne Ezechiel ki se timoun Gran Ravin, ki se pitit yon malere, yon malerèz, e w tande Ti Lapli k ap di l kòmsi si w wè kot manman ti fi sa, kot papa ti fi sa ap dòmi, si w wè kot papa ti fi sa ap dòmi nan yon kay ki pa menm glasiye. Se bagay pou ki fè moun mal. So, jodi a nèg yo pa ka itilize lanmò pitit moun yo ki bon vakabon. On zenglendo, on chyen, m pa konn ki non pou m ta bay nèg ki fè zak sa e ki fè sou pitit moun yo. Epi jodi a sa ki tris nan dosye a, ou wè gen nèg k ap pran pitit moun yo, y ap pran dosye a epi y ap eseye ba l on koulè politik e ke pou yo fè kapital politik yo avè l. E Robert Kiki Joseph, misye nan sou komisarya Pòtay Leyogàn nan, n ap remake m sot fè on live lannuit lan e ke m sot ap denonse sa k ap pase a kote nèg yo ap eseye pran dosye Evelyne Sincère lan pou yo ba l koulè politik, pou yo vin kraze e ke yon stabilite ke nou t ap eseye mete nan peyi a, kote ke nou pa vle geto a geto ap goumen, kote ke nèg yo vin ap eseye kraze stabilite sa. Yo zanmi m sa k genyen menm? Nèg yo pou jan moun yo t ap fè tole e ke yo bezwen Obed Kiki Joseph. Jodi a nèg yo pran pretèks m gen yon avi de rechèch dèyè m, e Obed Kiki Joseph gen avi de rechèch dèyè l, e ke se mwen ki pote l ale. Moun k ap fè analiz, moun ki li nan ti lèt fè ap wè ke nèg yo efektivman te gen yon plan, jan m sot di l nan live mwen an, e ke pou nèg yo te tiye Obed Kiki Joseph, epi pou nèg yo te mete l sou do m. Bon, sou do Jenèf an fanmi a li ye, men espesyalman mwen menm kòmsi ki toujou nan tout radyo ap pale, ki toujou nan tout live ap pale de Jenèf an fanmi a li. Paske nou di nou t ap chache l. Nou di konsa e ke se li te nan gang Jenèf. Nou di konsa e ke se ti malandren, ti malandren ki rele Morvan nan di konsa e ke Evelyne anba Jenèf, Evelyne konn ap pran nèg pote bay nèg sou bèlè, se sa k fè yo touye l. Donk se moun ki byen konprann jan m soti ap gentan wè kòmsi Jenèf se yon estrikti ki bay nèg yo pwoblèm, Jenèf se yon mouvman ke nèg yo pa gen kontwòl e ke gen nèg ki envesti gwo kòb e ke pou yo kraze Jenèf. Kòm nèg yo konnen ke m se yon nèg ki kwè nan dyalòg e ke m se yon nèg ki toujou ap reflechi e ke m pa pral leve goumen avèk okenn nèg nan geto parèy mwen, fòk bagay sa yo fini e ke se nèg yo ki te met zam yo nan geto yo, jodi a nou pa ka met anndan geto yo n ap goumen antre nou. E non monchè, depi lè misye fè zak la, misye vin nan zòn nan madi. E misye nan zòn nan depi madi. Sonsonn pa konn si misye nan. Misye timoun zòn nan, Sonsonn konn misye. Men misye kite zòn nan pandan yon pakèt tan, misye pa t nan zòn nan. Misye retounen nan zòn nan, se aprè l fin, e aprè yo akize l de zak la. Alò, mwen menm m pa pral di l fè zak, paske m pa ka kouri ap kondane moun konsa. M viktim de bagay sa yo deja. Men yo fè m konnen. Tande, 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 e sa misye pa poze m kesyon sou kesyon, banm fin reponn. Ou mande m si kòman bagay, misye al, lè misye fin pale sou radyo, e ke yo retrase apèl misye ale nan zòn ri Sen Maten l ye. Kounye a, misye nan zòn nan depi nan madi. Jou wè nou pran misye wè m fè live la avè l la, se moun nan zòn nan ki vin di Sonsonn ke yo wè misye nan zòn nan. Men kote a Sonsonn tousuit, Sonsonn debake, Sonsonn al pran misye. Kounye a se lè Sonsonn al pran misye, e lè sa Sonsonn ap aprann e misye nan zòn nan depi madi. Epi menm kote a Sonsonn di, m p ap remèt misye konsa bay lapolis. Banm rele Babekyou pou fè yon live a misye, pou yo pa al vin di misye te nan G9, misye pou nou li tap travay e nou te voye misye fè zak. Sa fè 1. Avan sa, te gentan gen yon moun ki rele m pou 2 rezon. Wè kòmsi se sa map di w, nou wè lè wap goumen gen fòk toujou gen bon rezen. Te gen yon nèg ki te gentan rele m li di m yow, m tande yo pran ti patnè ki tiye ti dam nan e kay Sonsonn, fò ta desann al verifye si se vre. M di misye banm rele. Pandan m di misye banm rele Sonsonn pou m konn si se vre, pandan map rele Sonsonn, Sonsonn di men moun ta pral rele la patnè. Nèg ki tiye ti dam nan men l nan men m la, fò w desann vin jwenn mwen kounye a pou fè yon live. Epi menm kote a m desann, m al ri Sen Maten, epi m al jwenn misye. Bagay nèg ap di w misye te Delmasis, misye te si misye pa t janm nan zòn bò lakay mwen. Non, yo fè m. Kote Evelyne rete? Menm jan pou Obed, lè Evelyne mouri, foto l ap pibliye sou rezo sosyo paske m fè, mwen fè rezo sosyo anpil. M fè rezo sosyo anpil, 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 anpil. E m wè foto Evelyne sou rezo sosyo menm jan a tout moun. M wè videyo lanmò l menm jan a tout moun. Zak sa yo vin revòlte m menm jan ak tout moun. Kòmsi yo waw, demwazèl lan mouri, bagay sa yo vin revòlte m menm jan ak tout moun. Men jounen jodi a, poukisa si nou gen Kiki Obed Joseph nan men nou, nou pa trennen Kiki Obed anndan dcpj pou n al kesyone l pou n konn tout verite yo? E nou pa p pran bandi nan men bandi an, se tout yon sistèm ki ansanm. Gen nèg la kòmsi misyon pa yo se te tiye. Obed Kiki Joseph, e ke pou yo te lage chay sa sou do Jenèf. Se te djòb sa, Reginald Boulos, Dimitri Vorbe, André Michel, Nenel Cassy, Don Kato, e djòb sa bòs yo ba yo fè. Ann pale de lòt bagay, mwen emisyon w lan la anpil nèg Gran Ravin ap tande l. Anpil, m ap plis fokis sou Gran Ravin paske e timoun Gran Ravin. E fò nèg Gran Ravin yo ase entèlijan pou yo pa vin kite nèg mete yo nan goumen, pou yo pa vin pete goumen antre nou ankò. Li klè, paske nou fè tout.